Chè, m ap monte anlè a la. Bon, kot pitit mwen ye anlè a la, wi. Y ap enpòtan, y ap enpòtan, men. E konsa, wi. Lavi sa, mesye, gen kèk bagay m pa t espere. Bondye fè m twouve yo kanmenm. Men, lè m ap gade listwa pa m, m pase anpil mizè. Mwen te pase anpil mizè, pou m kapab di, paske nan moman an, Bondye fè m gras. Fò mwen toujou di sa, paske se gras a Bondye ki pèmèt m kapab genyen tout aktivite sa yo, tout mèb sa yo. Donk, mwen di gad la mèsi. M pa konprann, depi maten m pa wè pitit gason mwen. Chache wè kote l ye a. Chache kote l ye. Gason. Oh, papa! Apa depi aprè m pa wè w non. Pitit gason m. Papa, m poze. M poze. Sa w fè konsa? M chita, papa. Kote w mare konsa? Te mare, m pa wè w non. Men sa w fè konsa? Papa, ou konnen kòman lavi a ye. Men pitit gason m ap di w ankò. Yon konsèy m ap ba w. Nan lavi a, depi w wè Bondye fè kote w ye la kounye a. Se sèl pou lanmò sèlman ou fèt pou w reflechi. Ou pa gen dwa panse pa nou. E lavi a son boul li ye. E menm ke pitit fi m, m wè ki jan de moun ye. Fi, se lave yon bò, souye yon bò. E pitit mwen yo, m ap di w sa, kòm jènjan, e pa la, men m ap di w sa. Menm ke l te kite w, ou pa gen dwa panse nan lavi a twòp. Non, papa, e, sa vle di, nan lavi ou ka jwenn yon fanm kite w. Nenpòt fanm ka kite w. Si toutfwa e kan moun nan t ap mennen yon vi ki pa dwat, sa ka pèmèt li kite w. Men mwen m poko gen fanm ki kite m. Donk, pou n rive nan mouvman an dirèk, Se ke Bondye ban nou opòtinite. Papa gade pou wè. Gade, gade bèl e imaj sa yo. Donk m pat janm, m pat espere ke m tap gen yo. Apa nou gen tout. Men konsa wi. Yon ti gaz Bondye papa. Men konsa lavi a ye. Ok. Papa. E m ap kite nou pou n fè ti djaz ok. Ou pral kouche? M pral fè ti kouche. Nou lakay nou. Li pa sòti deyò non. Non, sa vle di li kapab bay ti. Ebyen papa, nou tout dodine. Dodine nou la poze. Ok pitit gason m. Ok dodine, nou mèt dodine. Ok m pral desann anba. M pral desann, m pral dòmi anba. Nèg fatige. Ok. Monchè, ou pral sòti wi. Mete deyò a. Oh, oh. Li genlè pa konn ak kiyès w ap pale la. Men, ou konnen fò sa yon ti grenn nan lari a, yon ti pwason bò la yo. Monchè. Ti bagay yo te ban m nan 3 jou a menn. Gad mwen, mwen m pa nan jwe avèk yo non. Ti bagay yo te ban m nan bwè nan 3 jou a. Chak tan li genbe konsa. L ap ba w goud, l ap mande w goud. Fò m chache yon ti pwason nan lari a. L ap mande w goud. Fò m chache yon ti pwason. Nou pral pran lari a. Nou pral pran lari a. Anben sèvi non. Vye kò a konnen pa twò bon. Ayayay. Men, monchè, pèsonn pa kache pou sa. M bay ti grenn pwason nan lari a, m pa t bay pou dòmi kò m non. Konnen, e gason m ye. Monchè, m pa ta renmen sa ditou non men. Ou konnen. M pa ta renmen sa. Ti grenn nan lari a, monchè. Sa li gen mal la. Poko brase. Poko brase lari a. Yon ti grenn, yon ti pwason la, t ap rete m byen. Se pa bon, m pa santi m byen menm. Monchè gason mwen. Nenpòt fanm k ap pase la, fò m gape l, m pale avè l. Bon men ou ka ranse. Mwen menm non. Bon bagay k ap. Mwen menm depi ou wè m kanpe, ou pa gen. Ou renmen tale wi. Ah. N ap jwenn yon bagay kanmenm. Mwen menm. Bèl ti pwason. Ok. Kèt mesye. Nèg la fèm genyen non, sa wè. Gade wè avan hein. Ou wè m pa pran nan men manzè, li twò fre. Li twò fre, li twò bonè pou m pran nan men l. Fò m fon poze anvan. Manzè p ap ka gen nèg sa. Konprann? Manzè p ap ka gen Donik nan men l. Li p ap ka gen Donik fre, pitit. Wi, nèg la gen kòb, pitit. Gade, depi w tande se lajan, se. Yes. Ann mache vit. Bon, m di nou silvouplè, men ou vini m pale. Oh, m pa konprann. Pa di mwen m fè pami les pè tou. Bonswa. Bonswa, ti pitit. Ti pitit. Kòman nou ye? Nou anfòm. Kòman nou ye? Kote nou sot la? Nou te soti. Se vre. Monchè, m nan rèv ou. Nan rèv ou, pitit. Kòman nan rèv la? Ah, monchè, m santi m pa ka menm dòmi, m pa ka menm dòmi poutèt m panse jodi a kòm kè m t ap kontan yon ti dam bò zòn nou la. M panse depi nan 2 jou konsi m pase bò la yo, yon vwa ki di m kanpe la kòm kè m ap jwenn yon demwazèl. Poutèt m santi m gen anpil pwoblèm. Kòm kè Bondye wa ou menm kò te ka ede nan bagay sa, sa ou fè? Pou mwen gen pwoblèm nan. M konn kisa m tande vwa Bondye a di m sa, pandan m pa konnen. M pa ka di w non. E vre cheri. Ebyen nou pa gen pou nou pale konsa non, sa e bagay mawozo n ap regle la. Men mwen, men mwen, men zanmi m nan, men youn, men youn, kòm se pa w ap tande nan bouch lòt la pou w di, e bagay mawozo ap anpil la. Ou konnen mwen menm cheri. Cheri gade mwen menm depi lontan mwen menm m gen pawòl pou m di w. Sa m di m nan lepè tou. E misye pa konn sa l ap fè a, men a vle di. Antouka lepè m p ap rete non, m p ap rete, li fin tan. Monchè, e mo sa m pa vle w di m nan. Ebyen w ka granmoun, m ale. M pa ka nan pami lepè, yon ti kè tankou m pral nan sèk lepè. Men tande, nou pa gen pwoblèm non. Ok. Ti bout mouda sa mwen menm ki di w sa. Mwen m ap manyen kòman kiyès. M ap manyen. Ok, sa byen. Yolanda, n ale. Cheri, ou prale kounye a? M pa ta renmen w ale kounye a non. M prale, m pa ka. M pa nan sèk lepè, m pa ka antere. Oh, pa di sa cheri, pa di sa. M pa ka antere granmoun kounye a. Bon, kiyès ki di m ap mouri kounye a? M pa ka antere granmoun kounye a. M jèn fanm tankou mwen, jèn gason m ap chache. Oh, ou pa konn se lepè k ap jere fanm kounye a? Non, jèn gason m ap chache pou ban m bon sèvis. E se vre. Ou poko ka bay bon sèvis lepè, m ale, m ale. Pa di bagay sa non, se. Non, eke, m pa ka fè antèman kounye a, granmoun. A granmoun, m pa ka, si m mande w on telefòn ki valè 5000 goud, 10 000 goud, ou pa ka pwoblèm pou mwen, cheri. Non, m pa ka jere lepè, m p ap jere lepè, m ale. Zanmi m nan ap tann mwen, m ale, bye. Oh, cheri, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, cheri. Ou ka bay sèkèy kounye a? On sèkèy. Zanmi pa m. Konpayèl. Konpayèl. Ka nou de sesyon. Ah, pa di sesyon non men. N ap pran anba avèk on kalite ti demwazèl la. Epi si pitit gason nan konn bagay sa menm, li pa t ap trete m byen non, poutèt li pa janm sot nan lari a menm non. Monchè gason mwen, gade, m santi m rete mal. Donk li pa janm sot nan lari a menm non pitit mwen. Gade, m ap bay sa vag wi. Oh! M poko ka bay vag. Pou ti bagay la w te ban m avan yè a, se konsa l gen, se konsa l gen. Bon m ap oblije mawon Donik. Ou wè si m al kous kou yon ti pwason nan lari a toujou. Mwen, nan ale kous ou di. Ou ede m, e ou zanmi m. Non, m gon ti vrèman remèd kadjay. Kadja. Tout bon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò. Pa gen pwoblèm. O, ti machin sa menm, ti machin sa. Gen moun ki mande machin la mwen, m pa t panse vann li. Men li pa t panse m te gen machin nan non. Se sa fè yo di m mawozo. Yo pa t panse m te gen. Men lòt semèn nan m pral vann machin sa non. Fò m gen ti grenn sa nan men m kanmenm. M p ap Donik sa non. Li pral di m pral vann machin nan pou m gen fanm. Bon, li te mèt pati, n ap pati. N ap pati. Nou pral mete yon pwojè devan pitit gason nou. Wi. Nou ta wè si te ka lage yon ti monnen nan men nou. M pral rele l apremidi a. Wè sa y a di, sa y a di. Mwen nèg mwen yo pa la, m ap mache gade si m ka kontre ansanm ak nèg mwen yo. Pou m ka mache pandan m ta pral ka Donik. Pou m al gade si m ka jwenn yo nan wout la pou m ka pale ansanm avè yo. Mwen pou kont mwen, m pa gen moun pou m pale. Oh, sa pa sonn tou? Oh, oh, manman. Oh, Santo, sa k ap fèt vit menm? Nèg anfòm menm, sa te rive menm. Ap tonbe menm. Nèg anfòm menm. Ki lavi menm? Nèg anfòm menm, depi avè m pa wè menm, sa te rive menm. Se pa fòt mwen non papa, depi avantyè m ap panse sou mawon m pa di. Sa w fè menm? Ansanm nou konn mache nou pa wè menm. Ou konnen bon m ap rele w nan telefòn. Kisa telefòn ou gen? Telefòn mwen danje menm, e sa k fè w pa t jwenn mwen? Ah monchè, bon bit patnè tankou w monchè, bon e tchoul ou ye monchè fò ou bat pou ou achte yon telefòn pou w ka gen kontak menn. Yo men nou fè yon ti chita ansanm avè m menn. N ap fè yon ti chita pou n ka pale menn. Sa k gen nan lavi a la menm? Monchè, ou konn sa k gen bit patnè pa m? Chè lavi a enbesil pou nèg ou menn. Lavi a pa bon menm non baz. Woo lavi a enbesil enbesil ala lavi sa m pa konn sa m ta fè la menn bon depi avantyè menn m ap pale m pa konn sa pou m ta fè menn m te gon ti grenn fanm menn m t ap pale menn depi avantyè menn m fèt pou m al kote yo. Yo menn ni mwen menm tou m merite youn baz m poko pandan m t al kay Donik la avan yè menn m gen yon ti grenn m t al gade si m te ka jwenn li pou m te ka pale ansanm avè l menn. Monchè, mwen menm osi. Lè n t al bò Donik la, lè nou t al wè Donik la, yo te di misye lòt bò a, m konn misye bit patnè m li ye. O, yo di misye koumanse byen mennen vre. Lò m rive lòt bò a, papa. Men gran koze, misye pase nèt, misye pa Misye gen machin, li tout bagay nèt wi menn. Misye lage nou atè nèt. Men, wi, men lè m rive, misye ba nou big up nou menn. Misye byen apresye nou menn. Mwen, e konsa m renmen yon nèg. Yon nèg lè nou t ap pase mizè nou, misye pa t Li pat kon, lè nou tap pase mizè misye pat egoyis menn, lè nou vann, lè nou vin rankontre ansanm avèl li leve nou anlè, e sa m renmen. Yo, Santo, se gade 10 slap mwen la menn. Gade vre menn. Oh. Bonswa. Bonswa. Oh, sa k ap fèt la, bèl ti fanm? Anfòm. Lè ti fi sa yon kote? Wi, se vre, mwen te mennen w bò Donik. Eh, oh, e vre, e vre, e vre, e vre. Ou wè mwen se te mennen w ka Donik la? Wi, mwen te mennen w bò Donik la. Se ou menm? Wi, se mwen. Oh, sa k ap fèt? Tou de medam sa yo ka Donik la. Ou anfòm? Kisa w fè menm? Sa k pase menm? La. Kanpe pandan 2 minit. Non, m pa kapab. Poukisa? M pa konnen, m konnen m prese, m poko chalè. Mwen kijan ou pa ka kanpe pale ansanm avèm pandan 2 minit? Non, m pap kapab, yon pwochèn fwa. Sa k fè sa? M pa pou anyen. M pap ka kanpe non, yon pwochèn fwa tande. Bay pwoblèm. Se, cheri m pa ka chita pou m pale ansanm avè w, fè m kanpe pou m pale ansanm avè w. Cheri w konn sa k gen? Sa k gen nan kè m fè m di w menm. Depi avan m ap imajine m lè m te wè w. Ou wè lè w t al mete m ka Donik la? E pou kèt la te gen twòp moun m pa t poze w kesyon menm. Cheri m pa rayi w non. Kisa w wè nan bagay sa? M pa ka ba w repons kounya. M pa gentan ba w repons, ou konnen. M fè twò premye jou, m pa ka di anyen. Gade, m pa gen pwoblèm ansanm a sa w di m nan. M pa etone a sa w di m nan tou. Sa pou lavalas pa vle. Wè sa m ap di w la? M ap pran pasyans pou ou cheri, fò w panse ansanm avè m anpil. Ebyen ok, pran pasyans pou mwen, pou kounya m pa ka di anyen. Ok cheri. Ok, nan yon lòt fwa. Nou pa gen danje cheri. Ok baby. Kèt mesye. M santi m dezole, ni mache m pa ka mache. Depi lè m soti bò Donik la, m vin wè e nan Donik mwen wè se Donik pou m ta genyen. E kanmenm m ap genyen l poutèt humm jan m te wè yo a, m p ap ka sipòte sa mwen pou mwen ansanm avè l non, fò m genyen l nan men l kanmenm. Mwen non, pa prèt pou li. Depi jou m te rankontre m te toujou ap siveye lanmou frajil bebe bibe Wi m konnen san ou menm pa tap gen fi bebe. Frè ou konn sak pase? Mwen soti anndan kay la, m vin gade lari a. Wè sa m vle di w la? Frè, afè pase mizè fini pou nou. Li fini, li fini. Afè pase mizè fini pou nou. Se rezon sa ki pèmèt m ap sòti, ou ansanm avè m. Tout kote m pase, ou ansanm avè m. Aktyèlman la, ou poko gen responsablite, mwen m gen madanm deja. responsablite pa w, se sou kont mwen yo ye. Ok, paske se frè m ou ye. M pa ta swete pou w al pran yon fi aktyèlman la, pou l pa al ba w pwoblèm. Gade, moun pa fè chwa pou moun ankò. Non, non, non. Prefere mwen chwazi yon moun ki gen onètete, ki genyen savwa viv pou ou. Se sa menm, sa menm. Ok, paske lè w ap imajine nan vi sa, pa m sou la, lè w ap imajine nan vi sa, W al kot fi sa, kèlkonk. Kisa w konnen l ap di w? L ap di w ke li pa gen mennaj non, tandis ke li ta gen 4, 5, 6 mennaj. Konprann? M pa di madanm mwen bon non. Men, li poko pwouve m anyen ki mal. Non, ban m nouvèl madanm ou menm non. Non, ou konnen, mwen te fè l al wè manman l, paske ou konnen m pa ta ka kite kay la pou kont li. Ou konprann sa m vle di w la? Li genyen, li genyen pou di w ke li retounen demen si Dye vle. M panse pa gen pwoblèm a lavni. Li pa kite m pito non, frè pa m. Siveye lanmou frajil. Lanmou frajil, lanmou frajil bebe. Konsèy mwen vrèman enpòtan. Si m pa t pran konsèy nan men paran m yo, m pa t ap rive kote m ye a. E sa m di w ke fòk ou pran pasyans. Nan lavi a, si w pa pran pasyans, w ap rive okenn kote. W ap rive okenn kote. Konprann? Ok. M panse bò isi a bèl anpil. Bon, e sa fè m fè kay sa la, se paske mwen renmen espas la. Mwen renmen espas la anpil, mwen fè kay sa la. E gen yon, ban mwen, gen yon zanmi m ki di m, donk, fò mwen ta fè yon pisin nan, men m pa ka fè pisin nan. M p ap renmen pisin nan bò lari an, paske m pa vle pou pousyè, machin yo pran l antre nan pisin nan. Konprann sa m vle di? Anfòm nan, wi. Oh, m sale. Anfòm? Mwen byen, wi. Melissa. Eskize. Ah, ok. Ou mèt tann mwen la, ou mèt tann mwen la. M panse pa gen pwoblèm. Melissa. Mezanmi, m sezi. Ou sezi? Sa k fè sa? M pa janm panse nou t ap rankontre konsa. Bon, ou konnen, donk mwen pran frè mwen, donk m ap fè ti pwomene. Ou konnen kòman vi a ye. Ok. Konprann? Mwen, bon, Kòm etan done lè ou t al wè m nan, donk ou konnen mwen te felisite sa, m potko rele nou pou m di nou mèsi ke mwen te satisfè. Men moun yo e sipriz yo te ban mwen. Oh wi e konsa, lè ou pral kay moun ou pa di ou pral kay moun, konprann. Ou pa konsa, ou bay ti sipriz sa konsa. Ay, ou konnen, ou pa t wè kòman m t ap gade w? Kòman? Lè w t al lakay la? Ou pa t wè kòman m te rete la, ou te sezi nan ou m t ap gade w? Poukisa? Ay, donk fò m di w sa, m pa ka kache, fò m di w sa pa gen kache lonbrit. Ou renmen m? Wi. E madanm mwen? E pa madanm ou m renmen an, se ou m renmen cheri. Se pa li m renmen an. Sa vrèman grave m nan panse m, donk kòman m pral imajine m, kòman m pral defini estrateji pou m ta renmen ansanm avè w? Chwazi yon fason pou wè kòman w te ka fè sa pou mwen kounya menm. E m ap di w, èske m ka gen 2 mennaj? Èske m ka gen 2 madanm? Ou ka genyen. Valè moun ki gen 2, 3, 4, 5 mennaj, 5 madanm, ou ka genyen. Cheri. E ou vle, e ou vle. Cheri. Tande, bebe, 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 fò, tande m, tande m. M pa gen mwayen. M pa gen mwayen, cheri. Ay, cheri. Bon, kounya ou gen lajan kounya, cheri. Kounya pou wè mwen nan kounya ki kounya wap vin. Bebe, eske pou lajan ou renmen m? M pa renmen w pou lajan cheri det. Eskize, tande, tande, tande. Eskize si m rele w bebe wi. Paske ou poko bebe m. Sa pa anyen ou ka rele m bebe. Donk, mwen gen lajan. Ban m di w. Estrateji m te kapab defini, se ke m pral reflechi. M pral reflechi kòm etan done lanmou, kòman, e pa lanmou non, e renmen pa gen. Pa gen nati. E pa renmen pa gen nati. Ah, m pa. Woy! Ay! Konprann? Renmen pa gen asirans. Anhan, ebyen sa m ta pral di w menm. Ebyen cheri, Pa janm pa gen fot. M swete yon lòt fwa. Ebyen ok, dakò. Ok, m ap ba w repons. Ebyen, donk, pran nimewo telefòn mwen, pran nimewo telefòn mwen, e w a rele m. Gade, gade, ou konn kay mwen. Ou konn kay mwen, w a vin chèche nimewo telefòn nan, tande? Ebyen dakò. Ok cheri, m swete yon lòt fwa. Ebyen ok. Dakò, dakò.